Bonjou, bonswa tout moun. Depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès ki la. Ok, byenvini sou chanèl Cindy Hair 24 a. Chanèl moman, chanèl k ap montre w jan pou fè cheve pitit ou, chanèl k ap montre w jan pou mete grèf ou nan tèt ou, chanèl k ap montre w jan pou fè locks, crochet et d'autres. Hey, hey, hey! Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman semèn nou te ye? Fè m konnen nan espas kòmantè la kòman semèn nou te ye. Ok, guys, how was your week? Can you please, guys, let me know down below how was your week? It's really important for me. Ok, so jodi a m ap montre nou kòman pou nou fè yon ti single crochet. Tankou kòman pou nou trese ti kouri a epi pou crochet a parèt tankou ti très. I will show you guys how to do a crochet today. Ok, a beautiful, nice crochet. Ok, so keep watching the video with me and you guys will see. Ok, kounye a m ap gade, kounye a m ap trese, dizon, m ap trese ti kouri a. Nou te ka wè jan m te fè l nan devan. M te pran enpe très, epi apre sa m just kontinye ajoute lòt ti kouri a. So, si nou gade nan finisman, si nou rete jiska lafen, n ap wè kòman li soti, guys. Ok, sa se yon easy, sa se yon vrèman yon stil rapid, rapid nou ka fè nan cheve nou, paske li pa pran tan. Nan inèdtan, w ap fini. In less than 1 hour, you will be finished if you try to do that crochet. It really don't take time. Okay, so keep watching the whole video with me and then wait until the end. Make sure you're giving me a thumbs up. Leave a comment down below for you can tell me if you like it. How do you see it? Okay, thank you so very much. Ok, nou ka wè m still ap trese toujou. Nou ka wè m still ap trese toujou. Kòmsi m ap try pou m fini avèk ti kouri a. Di m, fè m konnen tou si nou renmen jan m trese ti kouri a. Ok, fè m konnen si nou renmen jan m trese ti kouri a. Sa enpòtan nan espas kòmantè la. Di m si nou renmen l. Epi si nou pral eseye l. Paske li vrèman fasil. Nan inèdtan, w ap gentan fini. Ok, 30 minit pou ti kouri a, 30 minit pou kwochè a. Ok, guys. So, kounye a la, mwen sanse fini. Mwen sanse fini. M ap trese dènye très la. Epi apre de sa, pou m mete kwochè a. Ok. So, rete avè m. Epi n ap wè kòman mwen fè sa. Ok. So, mwen fini kounye a, mwen fini. Mwen fini avèk ti kouri a. Ok, w ap bezwen sa. Pou fè li, w ap bezwen sa. Sa se kwochè, se sa yo rele kwochè a. So, w ap bezwen sa. You will need this to do it, guys. You will need this crochet to do it. You can buy it at any store. Okay? And then make sure you tie it. You tie it, please. 'Cause you don't wanna see it after you done. You don't wanna see the braid after you done, okay? So, make sure nou byen ranje l anba cheve a, paske nou pa vle wè alonj lan, nou pa vle wè soti lè nou fini, ok? So, byen fè l. Pou nou make sure li antre anba. Tankou se yon lòt ti kouri nou te trese. Gen moun ki fè avèk fil a, gen avèk egwi, but mwen m ka fè l avèk kwochè a. M fè l avèk kwochè a 'cause m pa bezwen met fil ak egwi nan sa. Se pa yon grèf w ap koud, ou konprann? Some people doing it with thread and needle, but you don't need to do it. You can use the crochet to do it. Okay? It's easy. It's very easy and simple like that. Alright? So keep watching with me. Stay with me. And then you will see the final product. Guys, I'm sure you guys will like it. Yeah, m still ap ranje l toujou, guys. Epi apre sa, sa se yon ti pwent, yon ti kal bagay ki te rete yon ti alonj. So, m pral koupe avèk sizo a sou mwen. Yeah. M jis retire l paske se yon ti pwent alonj. Se pa cheve. Se pa cheve moun nan. Ok. Yeah, ok, sa se kwochè a, sa se kwochè sa li pran. So, pa bliye moun nan vini avèk yon kwochè. So, nenpòt sa moun nan pote a, se li menm pou m mete. Ok? Yeah. Okay, guys, this is the crochet here. Is a trace crochet. So you see, do you guys see how I'm doing it? So, èske nou wè jan m mete l, m fouye kwochè a, and then lè m fini, m fouye alonj lan, epi apre sa, mwen make sure mwen sere l. Ok? So, se konsa. Se konsa pou fè l. M pral montre w dezyèm nan ankò. Men sa m fè. Wè? Wè? Ok? Mwen mete kwochè a. Ok? Epi m mete alonj lan. Epi lè m fini, mwen ouvri l. Epi m fouye alonj lan nan mitan li. Men m fè sa de fwa. Yon fason aske li ka yon ti jan sere. Èske nou wè? Ok? So, fè m konnen nan espas kòmantè. Espas kòmantè a se pou ou. So, fè mwen konnen. Ok? Yeah, m ap fè yon lòt devan nou ankò pou nou ka wè. Nou wè? Èske nou wè? Do you guys see? How is it? Okay, so the back is the same thing, okay? You just do it the same way. You open the hair, okay, and then you just tie it to the hair. Okay, so it's easy. It's easy to learn. If you guys trying it, y'all know how to do it. Okay, so yeah. Èske nou wè? Sa se single tress yo m t ap fè a. Èske nou wè kòman l vin ye kounye a? Nou pral wè lè l fini, ok? Yep. Tankou menm si tresi ti kouri, men li vin parèt tankou se ti très nan finisman. So se konsa pou nou trese l, guys. Ti kouri nou. Pa gen kenn bagay ki dèyè tèt moun nan ki pral fè gwo ponpon, pa gen sa. Pa gen sa. So nou wè? Èske nou wè jan l ye? Jan m ap rantre kwochè a. So m jis fè l plizyè, plizyè, plizyè fwa. Paske pou nou ka wè, pou nou ka aprann kòman pou nou fè li. Ok, so, m sanse fini la, m gentan fin fè ti baby hair pou li. Li renmen l. Wè kòman l ap ri. Yeah, so, se konsa sa te ye. Let me know if you guys like it, please. Fè m konnen si nou renmen, ok? Fè m konnen si nou renmen. C'est très, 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 très important pour moi. Ok, so yeah, mwen panse m wè l bèl tou, mwen m renmen l. Ok, so yeah. Koulè a, yo konn di koulè wouj, koulè grenn pa ale avèk moun, but avèk moun wouj, but li ale ansanm avè l. Li fè l bèl.